bonjou, bon lendi maten. M byen kontan ke nou vini yon lòt semèn pou n te ka kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Nou konnen chak semèn vini a yon sijè. Mwa sa aktyèlman Etazini pran tout mwa a pou yo te ka pale de mantal. Pale kijan pou yo pran swen mantal, edike moun de nan swen mantal. So mwa me a, li se Mental Health Month. Yo pran tout mwa a pou yo te ka pale mantal. So m byen kontan ke nou vini nan mwa sa nan chanèl mwen an pou n te ka kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal. M toujou di nou konsa, nou gen apòtinite pou nou ekri m si nou vle m pale de yon sijè, si nou vle m pale de yon matyè ki pale de nan mantal la, kijan pou nou pran swen mantal nou, oubyen kijan nou ta renmen pran swen mantal fanmi nou, oubyen kijan nou ka pran swen mantal timoun nou. Nou pa bezwen pè, nou pa bezwen timid, nou ka kite komen pou mwen, oubyen nou ka ale nan mesaj pou nou voye kesyon pou mwen. So, anvan nou kòmanse sijè ke nou pral pale jodi a, mwen vle arete la pou mwen mande nou, èske nou te fè yon bagay nan semèn pase, kijan pou nou pran swen mantal nou? Nou te fè yon bagay pou nou pran swen mantal nou nan semèn pase? Nou pa bezwen di m, nou pa bezwen ekri l nan komen, men m vle pou nou chita, pou nou panse. Semèn pase, mwen te fè yon bagay pou m pran swen mantal mwen? Kisa mwen te fè pou m pran swen mantal pa m, pou m pran swen mantal timoun mwen, pou m pran swen mantal mari m, pou m pran swen mantal fanmi m, oubyen pou m pran swen mantal yon moun lakay mwen? Kisa mwen te fè? Kisa nou te fè? Pou mwen menm, nan semèn pase, sa mwen te fè, mwen te pran yon ti tan pou m te ka al fè zong mwen. Nou ka wè nan videyo sa, zong men m diferan koulè. So, m te pran yon ti tan pou m te ka al fè zong men m, zong pye m. Pou mwen menm, m konnen pou anpil fi avèk gason ki fè pwòpte sa yo, nou renmen l anpil. So, pou mwen menm, mwen wè se yon klète pou zong men m ap fè, pou zong pye m ap fè. Gen de lè nou konnen yo ba yo masaj nan do a, oubyen yo bay masaj nan pye, oubyen gen de lè tou, menm moun ki ap fè zong men w lan, zong pye la, ou pale avè l, ou fè yon koneksyon avèk moun sa. Sa se yon jan nou ka pran swen mantal nou. Yon bagay mwen fè vrèman senp. E nou menm, kisa nou te fè nan semèn pase pou n te ka pran swen mantal nou? Ok? So, jodi a, sijè mwen pote pou nou jodi a, se yon sijè ke anpil moun poze m kesyon anpil de ladan. So, te gon videyo m te ba yon ti pati ladan, wi. Men m vle fokis, m vle konsantre videyo sa sèlman pou m te ka pale de sijè sa. Paske gen anpil moun ki poze m kesyon de sijè sa. So, ki kesyon anpil moun poze m, yo mande m, si m ap chache yon terapis, Christa, si m bezwen ale nan terapi, kisa mwen dwe konnen? Kisa mwen dwe konnen, kisa mwen dwe poze si mwen ap chache yon terapis? So, gen anpil moun ki poze m kesyon sa. Mwen konnen gen de lè nou ka chache l nan entènèt, men m konnen gen anpil moun ki renmen tande l pase yo li l. So, se kesyon sa mwen vle fè tout videyo sa, m vle konsantre videyo sa pou m reponn kesyon sa pou nou. So, kisa nou bezwen konnen lè nou pral chache yon moun pou terapis? Kisa nou bezwen konnen? Premye bagay nou bezwen konnen se ki kalite lisans moun nan genyen, ki kalite kalifikasyon moun nan genyen, ki kalite eksperyans moun nan genyen. Nou bezwen konnen ki lisans moun nan genyen. So, gen diferan moun ki gen diferan lisans ki bay terapi. Yon terapis pase nan diferan lekòl epi chak bagay sa yo ba yo yon edikasyon. So, premye bagay nou dwe gade se lisans. Gen diferan lisans. Tout lisans sa yo vle di, Moun nan te fè 2 zan lekòl, so 2 zan lekòl la yo vin gon asosyasyon. Epi m ap pale de bagay sa, m ap pale de sa w ap chache nan yon terapis, se nan Etazini. Mwen pa konnen nan lòt peyi, tankou nan peyi Kanada, paske m konnen gen diferan moun ki gade m. M pa konnen nan peyi Kanada kijan li mache, m pa konnen nan peyi Ayiti kijan li mache, m pa konnen nan peyi Sendomeng kijan li mache, m pa konnen nan lòt peyi kijan li mache. Men, nan peyi Etazini, se konsa l mache. Li pa vrèman diferan si w diferan nan diferan state nan Etazini. Gen de lè lisans yo gon on ti mo ki diferan, men yo toujou parèt konsa. So, gen moun ki ale nan diferan lekòl. Premye pati ou fè apre high school, high school la, se tankou lè nou fin pase 12 grade la. So, apre high school, ou dwe ale nan kolèj. Premye pati, gen moun ki fè 2 zan nan kolèj. 2 zan nan kolèj p ap kalifye w pou vin yon terapis. Dezyèm, lè w fin fè 2 zan nan kolèj, fò w ale pou al fè yon lòt 2 zan ankò. So, nan total, 4 an nan kolèj. 4 an nan kolèj p ap kalifye w pou fè terapi. Gen anpil moun ki pa fè 2 zan separe, gen anpil moun ki ale dirèkteman pou 4 an nan kolèj. 4 an nan kolèj, nan inivèsite, p ap kalifye w pou vin terapi. Apre 4 an sa, ou dwe al fè lòt 2 zan ankò pou al pran yon master degree. Master degree sa kounye a 6 an nan kolèj. Gen moun ki fè l nan 5 an, men plis se 6 an nan kolèj. 6 an nan inivèsite, nan kolèj, ap kalifye w pou w fè terapi, men w ap vin fè terapi anba on moun ki gen lisans. Moun ki gen lisans lan pral fè 2 zan ankò. So, 2 zan ankò a p ap nan kolèj. So, lè w fin fè 6 an nan kolèj oubyen 5 an nan kolèj, kounye a ou kòmanse travay. Ou kòmanse travay kòm yon terapis. Lè w kòmanse travay kòm yon terapis, kounye a ou pral rejistre master degree w nan, ou pral rejistre master degree w nan board la, nan kankou nan peyi a, nan state la. Ou pral rejistre. Kounye a, moun sa yo gen yo rele yo intern. So, lè w vin rejistre master degree w, kounye a anba on moun ki gen lisans, se moun sa ki dwe supervisor, moun sa ki dwe kankou boss ou, manager, moun sa ki dwe gade tout sa w ap fè, tout sa w ap ekri. So, w ap fè terapi anba on moun ki gen lisans. Mwen menm te, lè m t ap travay nan, lè m t ap travay, gen de diferan travay m t ap fè, ke mwen gen moun ki ap travay anba m. So, gen de lè nou gen, m pa kwè, pou mwen menm, m pa renmen plis ke 10 moun, oubyen 12 moun. Men gen moun ki gen anpil moun ki ap travay anba yo. So, kounye a ou vin gen yon moun ki ap, ou vin gen, ou vin ap travay anba yon moun. Kijan pou gen lisans? Kijan pou gen lisans nan terapi? Lè w vin gen lisans nan terapi, sa vle di ou ka travay pèsonèlman. Ou pa bezwen okenn moun gade afè w, ou pa bezwen travay anba moun. Ou ka travay pèsonèlman, endividyèlman, endepandan. Ou ka travay endepandan. So, ki jan pou gen yon lisans? Pou gen yon lisans, lè w fin gen master degree a, ou fin fè 6 an nan inivèsite, ou rejistre nan state ou ye a, kounye a, ou fè 2 zan ankò w ap fè terapi anba yon moun. Nan 2 zan sa, ou dwe pale avèk yon moun ki gen lisans chak semèn pou 1 awa, chak semèn, chak yon fwa pou 1 awa, ou dwe pale a yon moun. M sonje lè m t ap fè pa m nan, m ale, chak semèn pou 1 awa, ou pale a yon moun, ou diskite yon kliyan, ou diskite sa w ap fè, ou diskite pwoblèm ou, etsetera. So, pou 2 zan sa, ou vin, kounye a vin gen awa. Lè w vin gen awa, ou dwe gen yon awa 2000 konbyen, non, 200 konbyen awa. Li depan nan diferan lisans w ap pran. So, m pa vle bay yon awa egzak, paske li depan nan diferan lisans w ap pran. So kounye a lè w vin fè awa pou 2 zan sa, ou dwe chita pou yon gwo tès. Ou dwe chita pou yon gwo tès epi w dwe pase tès la. Lè w fin pase tès la, ou bay state ou awa ou fè a, ou bay state ou tès ou pase a, ou moutre ke ou te fè terapi pou 2 zan, kounye a la e lè sa yo ka ba w yon lisans. Lè w vin gen lisans lan, ou ka fè pratis prive, ou ka travay endepandan, ou pa bezwen travay anba moun ankò. Men gen anpil moun ki still travay nan klinik, gen anpil moun ki still travay nan lòt agency, men yo still ka travay endepandan. Gen de lè w gen yon bòs oubyen gen yon manadjè, men moun pa bezwen gade sa w ap ekri, sa w ap fè, kisa w ap fè ak kliyan w, estetera, estetera. Moun ki gen lisans ki still chwazi pou yo rankontre avèk moun ki gen lisans. Mwen renmen fè sa anpil, m rankontre avèk lòt moun ki gen lisans, ou pale, ou diskite pou jis kontinye gen bon konprann. Gen de lè fò pou kenbe lisans lan chak 2 zan, nou dwe renouvle l. Chak 2 zan lè w ap renouvle l, ou dwe pran training, ou dwe pran yon pakèt pratis, ou dwe aprann, ou pran training. Gen diferan awa pou fè pou gen training nan, epi lè w renouvle l, ou moutre board la ke ou fè tèl training, epi ou gen de lè règ chanje, policy chanje, so gen de diferan bagay ki ka chanje pou 2 zan sa. So ou mete edikasyon, ou enfòme pou te ka kenbe lisans ou. So, premye bagay pou nou konnen se ki kalite lisans moun nan genyen, ki kalite esperyans moun nan genyen. Gen diferan lisans. So, m fin esplike kijan ou ka rive nan lisans lan. Gen diferan lisans. Gen lisans de clinical social worker, se sa mwen genyen. Gen lisans ki mental health, gen lisans ki professional counselor, gen lisans ke maryaj epi a fanmi, gen diferan lisans. Gen lisans sikolòj, sikolòj la, moun sa yo gon doktè degre. So yo fè 8 an lekòl, apre yo fin fè 8 an lekòl la, kounya la, yo ale pou yo vin rejistre intern, apre yo vin rejistre intern nan, e lè sa pou yo vini al pran lisans yo pou yo te ka pase l. So moun sa yo fè plis tan nan lekòl, yo vin gen yon doktè degre. Psikiyatri ki fè terapi tou. Psikiyatri sa yo, yo plis bay medikaman, men gen de lè yo fè terapi. Psikiyatri a, yo ale nan lekòl doktè. Moun sa yo ale nan doktè lekòl. Yo pa just gon, yo ale nan lekòl medikal. Psikiyatri yo ale nan lekòl medikal yo menm. Yo ale nan lekòl medikal, epi moun sa yo plis aprann de bagay medikaman. Kijan medikaman ka ede brain ou, kijan medikaman ka ede mantal ou. So, diferan lisans sa yo dwe konnen. So, depandan ki sa w ap chache, depandan ki maladi ou, ou dwe konnen ki kalite lisans moun nan gen. Ou dwe konnen ki kalite eksperyans moun nan gen. Gen moun ki fèk soti nan lekòl, yo pa gen anpil eksperyans. Men sonje, menm si yo just soti nan lekòl, yo gen moun ki anba yo k ap gade tout afè yo. Gen moun ki gen eksperyans 10 an, men menm gen 11 an eksperyans nan sa m ap fè. So, gen moun ki gen anpil eksperyans, gen moun ki pa gen anpil eksperyans. Gen moun ki travay nan diferan popilasyon. Gen moun ki travay nan diferan avèk moun. So, ou ka konnen ki sa tou. Si moun nan di w, mwen menm pa egzanp, mwen travay avèk timoun ki nan foster care, m travay avèk moun ki gen pwoblèm bwè, pwoblèm dwòg, m travay avèk moun ki, m travay nan lopital, m travay nan klinik, mwen manadjè, so gen anpil moun ki gen diferan eksperyans. Epi w wè depi w ap gen ane pase, w ap gen eksperyans nan field m ap travay, nan matyè w ap travay. So, premye bagay pou nou konnen, se ki lisans moun nan kenbe, ki eksperyans moun nan gen. Lòt bagay nou dwe konnen lè nou ap chache yon terapis, nou dwe konnen èske moun nan pran asirans nou. Gen anpil asirans ki peye pou terapi, so nou dwe konnen si moun nan pran asirans nou. Si moun nan pa pran asirans nou, sa vle di e nou ki pral vin peye nan pòch nou. Gen de lè terapis vrèman chè. So si moun nan pran asirans nou, nou ka maybe peye yon ti kal lajan. Nou pa bezwen peye tout lajan. Si moun nan pa pran asirans nou, nou dwe konnen konbyen lajan moun nan peye, konbyen lajan moun nan chaje pou terapi. Gen moun ki chaje 200 dola chak semèn, pou awa a, gen moun ki chaje 150, gen moun ki chaje 75, gen moun ki chaje, li depan diferan degre moun nan fè, diferan eksperyans moun nan fè, ki pri li chaje. So fò nou konnen sa. Fò nou konnen ki kote moun nan ye. Gen anpil moun ki, m toujou ankouraje moun, si w pral chache yon terapis, fò w chache yon terapis ki pre w. Paske gen moun ki gen lisans nan diferan peyi, nan diferan state, ou dwe, si kankou ou viv nan Florida, epi ou vle yon terapis, moun nan dwe lisans nan Florida. Moun nan pa ka rete nan New York, epi ou nan Florida, epi li pa lisans. Nan state kliyan an ye a, ou dwe lisans ladan. Men mwen lisans nan Florida avèk Arizona, so m pa ka gen yon kliyan ki rete New York. Paske fò m gen lisans New York pou mwen trete moun ki nan New York. Fò nou make sure ke moun nan gen lisans nan state ke nou ye a. Fò nou make sure ki kòz moun nan. Fò nou make sure ki jan moun nan bay terapi. Depi COVID pase, kounye a gen anpil moun ki bay terapi diferan. Gen moun ki bay terapi nan konpitè, gen moun ki bay terapi nan Zoom, nan Team, gen moun ki bay terapi nan online, gen moun ki bay terapi fas pa fas. Fas pa fas, sa vle di ou dwe vini nan ofis moun nan pou li bay terapi. So moun bay terapi nan diferan jan. Fò nou make sure ki kalite terapi li gen. Lè nou ap chache yon terapis tou, fò nou konnen ki sa moun nan espesyalite. Kouwè mwen te di nou, gen diferan tretman nan terapi. Gen diferan tretman. Depan nan ki pwoblèm ou ki sa w ap chache. Gen moun ki pa gen, gen moun ki pa espesyal nan diferan bagay. Mwen menm, mwen pa espesyal nan, m pa espesyal nan bagay, m pa espesyal nan bagay relasyon. Wi, m fè terapi de li, men m pa espesyal. Sa e pou m pa espesyal. M pa espesyal nan bagay maryaj, m pa espesyal nan bagay, m ka ba w yon ti konsèy, m ka ba w yon ti gid, m ka ede w avèk mantal ou nan maryaj la, men m pa espesyal nan sa. M pa espesyal nan bagay divòs, m pa espesyal nan bagay sa. M pa espesyal nan moun ki kankou si moun nan tankou tèt li ap move oubyen moun nan gen diferan pèsonalite, m pa espesyal nan bagay sa yo. So fò nou konnen kisa moun nan espesyal nan de li, terapis la, kisa li espesyal. Fò nou konnen, gen de lè moun, gen de moun ki vle konnen laj moun nan, gen de moun ki vle konnen kilti moun nan, gen de moun ki vle konnen si l se yon gason, si l se yon fi. Fò nou konnen si nou pral chache yon terapis, fò nou konfòtab de li. Gen moun ki konfòtab depan de kijan moun nan. M konnen gen kliyan pou mwen, yo di, oh, m pa konfòtab a fi. Gen moun ki di, oh, m pa konfòtab avèk moun ki jèn. M sonje lè m te pi jèn, gen anpil moun ki pa t renmen m, paske yo di m pa konfòtab avèk moun ki jèn. Gen moun ki pa konfòtab avèk gason, gen moun ki pa konfòtab avèk diferan kilti, gen moun yo plis konfòtab avèk yon moun ki nwa, oubyen yon moun ki blanch, oubyen yon moun ki sanble yo. So fò w konnen, ok, ki kalite, ki sa k konfòtab pou mwen. Gen moun tou kilti, yo vle konnen si moun nan konnen de diferan kilti. Si tankou, ok, m konnen kilti nwa, m konnen kilti espanish, m konnen kilti ayisyen. So, nou ka chache fè devwa nou pou nou konnen èske sa, pou nou konnen bagay sa yo anvan nou kòmanse terapi. Fò nou konnen tou, gen de lè ou dwe wè pèsonalite moun nan. Gen de lè premye chita avèk moun nan, n ap antan wè pèsonalite l. Fò nou konnen tou kisa nou, Kisa nou vrèman bezwen lè nou prale nan terapi a? Kisa w vle apre? Apre w fin chita yon moun, ki rezilta ou vle? M konnen gen anpil kliyan ki pa konnen rezilta a, epi gen de lè nan terapi, terapis la di, ki rezilta w vle? Lè w fini a terapi a, ki jan w vle? Men gen de lè fò w poze tèt ou kesyon sa tou. Kisa mwen vle? Kisa m vle santi m? Ki kote m vle ye apre mwen fini nan terapi a? Kisa m vrèman a vle diskite? Piga nou pè pou nou chanje terapi. Gen anpil moun gen de lè yo kòmanse nan terapi, yo just kite l oubyen yo pa konn sa pou yo fè ankò. Ou ka pote l avèk terapis la. Ou ka di, m pa konnen, depi lè m ap wè w la, m pa santi m konfòtab, m pa santi sa ap mache pou mwen, m pa kanko vrèman wè pèsonalite nou mache ansanm, m wè m p ap aprann anyen, m pa vin pi byen. So, ou ka di sa avèk terapis la, epi ou pa bezwen pè pou chanje. Gen de lè, menm si yon kliyan di m sa, m ka antan di wi, ou konnen m antan gon moun pou ou, mwen panse ki ap bon pou ou. M gen de lè m konn yon moun ki ka bon pou moun nan. E tou, si w ap chache yon terapis, ou ka mande zanmi w, hey, nou konnen okenn terapis mwen ka ale, oubyen nou ka mande doktè nou. Nou pa bezwen pè nan nenpòt doktè. Doktè vizyon, m konn fè sa menm, m konn fè sa kòm yon egzamen, si tankou m ale nan doktè zye, m pa konnen si nou reyalize m pote linèt. So, si m ale nan doktè zye, m di, ah, m ap chache yon terapis, ou ka rifè m, ou ka di m ki kote m ka ale. Siprizman, doktè zye m di, oh, m ap chache pou ou. Yo chache yon moun nan asirans mwen ki ka wè m pou pwoblèm mantal. Dantis, ou ka ale nan dantis, ou mande, oh, gen de lè m santi m pa ka dòmi byen. Ou ka rifè m, ou ka konnen okenn moun ki ka bay terapi, w ap sipriz ke yo ka konnen. So, nou pa bezwen pè pou nou mande zanmi nou, pou nou mande doktè nou, doktè fizik nou, pou yo te ka fè yon rifè pou nou. M toujou di pi fasil pou te ka rifè avèk yon moun pou ki ede w avèk mantal ou, se pase kay doktè w. Si w kankou ou bezwen vrèman konekte avèk yon terapis, ale kay doktè w. Ale doktè fizik ou, epi mande yo pou yon rifè, pou yo te ka rifè w pou yon moun te ka ede w avèk pwoblèm mantal. Gen anpil klinik kounya ki antan gen moun ki fè terapis nan klinik yo, epi gen anpil doktè ki gen resòs, ki gen lis. Menm si w ale nan polis, again, mwen toujou fè bagay sa, m fè egzanp sa yo. Avan m bezwen al fè yon fingerprint, m ale nan polis, mwen di yo m bezwen, ou gen resòs ke m bezwen bagay mantal, yo ban m yon lis. Yo ban m yon lis ke moun bò kote m viv la, de terapis. Yo gen yon lis. So, ou ap sipriz ki kote ou ka ale, ou ka mande èd, yo ka ede w èd la. Make sure ke ou konfòtab avèk yon terapis. Make sure ke ou ka pale, ou ka gen konfyans ou avèk terapis. Paske lè w prale pou w ale yon terapis, fò w konnen ke ou dwe onèt. Ou dwe onèt, ou dwe santi ke moun nan p ap jije w, ou dwe santi ke moun nan p ap kritike w, ou dwe santi ke moun nan p ap fè w wont, ou dwe santi ke ou pa anbarase avèk moun nan. So, fò w avèk yon moun ki vrèman konfòtab. Si w prale vrèman, m sonje m te gen yon kliyan, chak lè l vini, li byen abiye, tèt li toujou fè, mekòp li toujou byen, toujou byen pou l vin wè m. M mande, kiyès moun ou vrèman ye anba mekòp la, anba cheve a, anba byen abiye a? Paske li toujou santi gen lè pou li toujou prezante pou mwen. Men fò w konnen, si w prale nan yon terapis, moun nan dwe wè tout ou menm. So, se pou konnen, ok, èske m konfòtab avèk moun sa? Gen de kesyon ou ka poze terapis la. Lè w ale wè terapis. Ou ka poze terapis la kesyon. Ou wè tout sa m di yo, ou ka poze yo kesyon sa yo. Ou ka poze yo ki lisans ou genyen, ki eksperyans ou genyen, ki jan, ki eksperyans ou genyen avèk diferan kilti. Depi kilè w ap fè terapis? Ki kalite tretman ou bay nan terapis? Ki kalite apwòch ou apwoche? Ki kalite tretman ou panse ki ap bon pou mwen? Ki diagnose mwen? Ki sa nou pral pale de? Ki sa nou prale trete? De ki jan m ap konnen ke mwen fini? Ki jan m ap konnen mwen better? Ou ka poze kesyon, ou ka ekri yon lis, ou poze kesyon. M ankouraje moun toujou poze kesyon nan kòmansman. Epi depi ou kontinye, ou ka toujou poze kesyon. Ok? So, se sa pou nou chache, pou nou konnen lè nou ap chache yon terapis. Ou konnen m toujou pa vle videyo nou long. So, se la m ap rete. Si nou toujou, si nou gen yon kesyon, poze m, pa anbarase pou nou poze m kesyon yo. Si nou bezwen konnen, nou di, Christa, m ap chache yon terapis, m bezwen konn tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Nou ka poze m kesyon yo, pa gen pwoblèm a sa, ok? So, nou toujou fini videyo nou avèk yon dòz de self-care, nou pral pran yon. Kòm jodi a mwen maybe an woz, so m ap pran yon woz. Ok. So, jodi a, m te toujou di, mwen ape fè dòz de self-care a an anglè, epi apre sa, m ap defrifri l an kreyòl, paske mwen wè, m pa fè l jistis. Wè, l ale a rad la. So, jodi a, dòz de self-care nou di, stay true to yourself, intensity is your strength. Stay true to yourself, intensity is your strength. So, sa l vle di, li di konsa, rete vrèman avèk tèt ou. Inikman, se fòs ou. M konnen moun toujou ap di moun, oh, be yourself. Moutre kiyès moun ou ye. Toujou moutre m kiyès moun ou ye. Si ou renmen fè tèt ou konsa, fè l konsa. Nou toujou ankouraje moun pou yo vin tèt yo. Men gen de lè gen anpil moun, gen de lè nou jije anpil. Gen de moun ki fè anpil jijman. Gen de moun ki pale moun anpil mal lè moun nan ap prezante tèt yo. Gen de lè moun pa bay moun espas pou yo vini tèt yo. Gen de lè menm espesyalman nan social media oubyen moun, y ap try pou yo fòme moun nan pou moun nan vin yo, pou moun nan vin yo menm. Gen de lè manman ap try pou yo fè timoun yo vin yo menm. Gen de lè papa ap try pou yo fè timoun yo vin yo menm. So, si nou tande videyo sa, m ap ankouraje nou pou nou rete verite pou tèt pa nou. Paske sa se fòs nou. M te patisipe avè nou, m se yon moun ki renmen pale anpil. M se yon moun ki renmen pale anpil. Tout kote m ale, m renmen pale. Epi vrèman sa se pi gwo fòs mwen. Paske pa gen okenn moun mwen pa ka pale. Menm sa m ap fè a la, e paske m renmen pale ki fè m ka fè l. So, kiyès moun ou ye, sa ou vrèman ye, se pi gwo fòs ou. Se la m ap fèmen videyo nou pou jodi a. Mwen swete ke nou pase yon bon lendi. M swete ke nou pran semèn sa pou nou chache, pou nou panse de yon bagay nou dwe fè pou nou ede mantal nou. Pase yon bon lendi, n a pale yon lòt semèn. Bye bye.